Èske w te konn sa? Yon youtubè se yon dezyèm jounalis li ye. Sispann joure yo lè yo fè yon ti videyo yo pale de yon atis oubyen yon lòt ok je vous aime. Bonjour, bonsoir, salut tout le monde, mwen espere ke nou anfòm e ke aktivite nou anfòm. Jodi an mwen sponsorize pa Lova Breezy Collection. Mwen gen anpil disponib nan mayo sa e se si nan koulè sa, e se si nan size sa. Donk, m ap gen pou m fè kado kelke mayo pou desanm nan. Swa moun nan pran l avèk logo sa, m gon lòt logo k ap disponib, oubyen li pran l ak foto m. Moun ki vle yo kapab ekri m sou Instagram pou di m ke yo vle epi ban m size yo. M ap fè kado kèk mayo pou Nowèl lan. Donk, jodi an m vin pale de youtubè avèk abòne, konfli ant youtubè e abòne. Bon, m pa di konfli paske mwen menm m pa wè m konfli. Men m vin di nou chè abòne. Ni abòne k ap swiv mwen, ni abòne k ap swiv lòt moun, ni abòne k ap swiv tout lòt youtubè yo ke èt youtubè se èt yon, kòman m te ka di sa? Yon dezyèm jounalis. Yon youtubè se yon dezyèm jounalis. Sètadi, lè nou wè moun nan poste yon videyo swa de Rutshelle Guillaume, swa de Fednaelle, Jenny Queen, moun sa yo se pèsonalite piblik yo ye, yo pa vin prive pèsòn. Donk lè nou wè yon youtubè poste yon enfòmasyon de youn nan moun sa yo, de yon pèsonalite ki piblik, nou pa bezwen ap vin joure anba kòmantè a, mwen tande moun ap di kite entèl an repo, kite dis an repo, kite Rutshelle an repo, kite l an repo. E gen abòne ki menm konn rive di, moun yo se lajan y ap fè, kite bouda yo an repo. He, y ap fè lajan. E youtubè k ap pale de li a menm, kisa l ap fè? A? Youtubè k ap pale de li a, il fait quoi? Se djòb li tou l ap fè, se lajan l ap fè tou. Sispann joure di moun kite bouda moun an repo, this that. Okontrè, se yon pwomosyon li ye pou moun nan. Yon pèsonèl, nenpòt moun ka chwazi pale de mwen. I don't care. Okontrè, se yon pwomosyon li ye. Lè yo ap pale de Jenny Queen, y ap pale de Fednaelle, y ap pale de Jenny Queen, y ap pale de Fednaelle Rutshelle. Okontrè, se pwomosyon yo bay moun nan. Nou pa bezwen joure chè abòne, m renmen nou anpil. Nou pa bezwen joure moun. Mwen m pa jwenn vrèman moun sou chanèl mwen an ki ap joure non. Menm lè m pase anba lòt chanèl ki fè videyo sa yo, m wè anpil joure. Moun nan gen dwa fè chanèl li se pou sa li fè l. On moun gen dwa fè chanèl li pou l pataje ide ansanm avèk nou. Tankou mwen menm m jwenn yon enfòmasyon epi m lage l on jou konsa. Donk m fè de videyo orijinal. Men sa pa di pou otan si m jwenn on enfòmasyon m pataje l avèk nou se tripotay, se landjèz, nope. Yon youtubè se yon dezyèm jounalis. Nou pa bezwen joure pou sa, nou pa bezwen fè bri pou sa, sa p ap mennen nou nulle part. Nou pa bezwen ap di moun yo e lajan y ap fè. E youtubè a kisa l ap fè tou? Lajan. Donk, sispann joure, m pa renmen lè n ap joure anba chanèl moun yo, sitou moun ki swiv mwen yo, lè nou rive anba chanèl yon lòt moun, sispann joure. Ou ka gad videyo a, gade l. Ou pa ka, ou renmen l, se pou sa gen like, epi gen dislike. Ou pa renmen videyo a, just dislike li. Ou pa bezwen ap joure moun nan, joure, etc. Poutèt li pale de Rutshelle oubyen de Fednaelle oubyen de yon lòt moun. Mwen renmen nou anpil chè abone. M ap kite Instagram nan la pou nou, pou moun ki ta bezwen kalandriye avèk foto m, kalandriye avèk non m, mayo avèk logo sa, mayo avèk foto m. Ekri m sou Instagram epi di m size nou pou m ba nou mayo. E se si m ap bay moun ki an Ayiti paske m pa kwè l ap disponib lòt kote ki an Ayiti. Donk, chè abone, sispann joure. Sispann joure pou ryen, paske sa p ap mennen nou nulle part. Sispann joure, m te jis pase pou m di nou sa ke yon youtubè se yon dezyèm jounalis li ye, nou pa bezwen ap joure lè yo ba yon enfòmasyon de yon lòt moun oubyen di kite bouda moun nan an repo. Because bouda moun nan toujou an repo. Bouda moun nan toujou an repo. Ou konprann? Donk, pa pede joure. Sa p ap fè anyen pou nou. Okontrè, li pa vrèman bèl. Okontrè, mwen menm m pa gen okenn, okenn, okenn pwoblèm ak yon moun ki vin joure anba chanèl mwen. Si w vle chak jou, ou mèt vin joure anba chanèl la. Moun nan kreye chanèl li, li konn pou kisa l kreye l. Ou pa oblije vini anba chanèl li ap plede joure. Ok? M ap kite Instagram mwen la pou nou, nou jwenn mwen sou Instagram. Pa bliye abone avèk chanèl la si w poko fè sa. Videyo sa se rezon ki pou fè ou abone epi aktive klòch notifikasyon an pou kapab notification gang pou pa rate okenn videyo. M ap kite nou la paske m te jis vle di nou ke m ap bay bagay yo e kisa nou ap bezwen. Donk, n ap kwaze nan yon pwochen videyo. Mwen renmen nou anpil. Bye bye.